Rezon k fè m ka di e jodi an ke m ye, paske mwen pèdi tout tan m ap chèche yon moun tankou w pou m viv, men malerezman, lavi a pa t janm ban m chans sa. M panse se yon opòtinite ke m kwaze jodi an. Se vre nan sitiyasyon ke nou jwenn nou an, sa vrèman chokan paske yon bèl moun tankou w, yon bèl kreyati tankou w, m panse jan de bagay sa yo ke w ap fè an. Donk m pa konn si se lakay ou oubyen si se travay w ap travay, men m wè jan de bagay sa w ap fè an, ou vrèman pa sanble w. Donk, m pa konnen kijan w t ap konprann mwen si m ta pase trè dirèk e ale pi rapid pou m ta di w se sèl moun ke m anvi posede e ke m vle l nan vi m. Se ak tout kouraj ke m vle genyen w e m vle posede w. M panse di w sa jodi, di w sa demen, se toujou menm bagay lan. E menm si w ta fòse di m ke ou twouve m twò rapid, men m panse di w sa jodi an vrèman, di w sa demen se toujou menm bagay lan. Donk m ta vle tande w di pawòl lan bouch ou. E kisa w konprann de sa m di w lan, san ke m poko fè twòp konvèsasyon ansanm avè w. M p ap ba w manti, m gentan konnen w plis ke tèt ou san w poko di m. M ta renmen tande w kounye a. Kòm m tande w, m vrèman sezi wi. Vrèman? Paske pou jan m wè m ye a, pou jan de moun m ye a, m pa t panse si te ka vin kanpe m sou pye. M p ap ba w manti. Sitiyasyon ke w ap viv pa ka pèmèt yon moun ki renmen w abandone w. M ap di w sa, m se sèl moun ki plis renmen w sou tè sa. M sèlman vle tande pawòl ou. M p ap ba w manti, m gen de pitit. Mari m mouri, yo pa ka al lekòl. Se nan lari n ap dòmi. Nou pa ka manje. Èske w ap pran m jan m ye? W ap kontan pou pran m jan m ye? Donk, m panse sa mande reflechi vrèman. Lè m di w reflechi an, se pa ke m ap chwazi abandone non. Men se sèlman, m pa t panse si w te gen pitit. M pa t panse si w te gen pitit, donk. Jan m wè w la, m pa panse si w renmen m vre, paske e pwofite w ap vin pwofite. E sa w panse? M pa kwè sa. Nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Vrèman? Èske w panse nou p ap kapab la se yon bòn desizyon? Wi, bòn desizyon. Vrèman? Wi. Donk, m p ap fòse w paske lanmou pa vann nan mache e lanmou pa likide tou. M panse si m pran san m, m pran swen, donk m di w yon bagay konsa, m panse w ta sipoze pran sa gwo menn. Pa vre? Si toutfwa w ta dakò pran m avèk de pitit mwen yo, pa gen pwoblèm, m ap gentan ba w repons. Ok. Kèt. Jan fanm sa anfòm la mesye. Fanm nan anfòm menn. E li gen de pitit mesye. Kòman m pral jere sa? Kèt. M ta pran avèk de timoun sa yo bagay sa p ap fasil non mesye. Antouka, m ap fin fè wout mwen m a jere bagay yo. Oh, m vrèman pè wi, nou tounen nan bagay sa toujou. Ah, ou konnen cheri, mwen oblije fè sakrifis la pou relasyon an ka rive pi lwen. Ou konnen si m pa t renmen w, m pa t ap janm fè tout sa. Ou konnen madanm ou menm. Madanm ou. Madanm mwen kisa l ye? Pale non menm. Sa k genyen pale non. Ou konnen madanm ou ap jwe yon relasyon avèk yon ti nèg ki vin nan klas lan. Epi fason m wè yo, yo nan yon relasyon antre yo menm. Ou di madanm mwen. Madanm ou frè. M pa kwè madanm mwen ka fè bagay konsa non. Ah. Se depi sou lè Mari te twonpe Jozèf la, se la w wè fi yo pa konfòtab vre, yo pa fidèl vre menm. Madanm mwen trè sensè avè m, m pa kwè l t ap fè m yon bagay konsa menm. Bagay sensè sa fò retire l nan. Se paske m pa vle papa w fin wè m avè w ankò ap fè m oblije pè a. Cheri ou pa bezwen pè, m ap jere tout bagay. Okontrè papa m gen yon lajan ki sere, mwen pral chèche l pou m ka mete w lekòl. Ok, m dakò, èske sa p ap gen pwoblèm pi devan? Pa gen pwoblèm, se sa m te pase di w. Ok, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap jere sa. Ok, m prefere ou retire bagay sensè sa nan tèt ou. Ok, m ap jere sa. Alèz. Alright. Eskize, jenòm. Salut, kòman w ye? Sa w ap fè mesye la? Bagay li t ap esplike w? M ta swete sa, wi zanmi. Sa byen ke w te di m w pa p janm twonpe m. Ok. Men mesye nan menm sa li avè m nan. Se ke kèlkeswa sa k ka pase, m ap konnen. Ok, bato sa pa rive grav. Ok, dakò, se va ale. Ok. Ki pou l ba mwen kap di konsa, pa m tande l ap poze anpil kesyon. Ah, ou serye, Just m pa pou moun li t ap mande m nan klas la, wi. Ou kwè pou moun li t ap mande? Wi. Ou si? Wi, m si. Ebyen ok, m ta swete w kenbe la. Dakò. Non, non, non. Sa p ap gen pwoblèm, paske kote m pral mete w la, p ap gen kontwòl mwen avè w. Ebyen m dakò, kilè w ap pot kòb la m ka kòmanse al enskri? Pita li pral voye m achte, m ap pran rès monnen an pou m ka regle sa avè w. Ebyen ok. Oh, Woodjina sa w ap fè la? Kisa w ap fè la? A kiyès moun w ap pale la? A moun sa w t ap pale a? E li pa pral te kouri dèyè w non? Ki bagay sa? M pa di w pa pale ak gran nèg e malerèz m ye ret nan pòz malerèz ou. M di w pa pale ak gran nèg, pa pale ak gran nèg. Ou wè pwochèn fwa m ta jwenn ou ap pale ansanm avè l, se sou fyèl mwen w ap pase tande. M di w pa pale ansanm avè l. M pa di w pa pale a moun sa yo, e malerèz ou ye nan pòz malerèz ou pou rete. M di w pa pale a moun gran nèg sa yo. Dayè pitit malerèz ou ye, Sa gen la, sa gen la konsa? M pa gen kòb pou m mete. Sa ye la? Salut madame. Bonswa mesye. Kòman w ye pitit mwen? Ou nan zòn nan la? Wi. Oh, sa n di m la? Kisa gen la konsa la? Sa gen la oh madam? Bonswa. Wi. Sa gen la? Pa gen anyen non, se jis de timoun sa yo ki t ap pale de konvèsasyon sa yo. Pa gen anyen. Ah ok, y ap pale de lekòl yo? Ah ok, ok. M byen kontan. Kenbe lekòl nou wi timoun yo. Ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. M vire wi. Ok. Dakò. Kiyès moun sa yo? E pa madam, e pa madam ki te vin enskri timoun nan mesye. Sa yo dwe ap fè la? Kèt! Fò m pote yon atansyon a bagay sa. Paske m pa vle pitit mwen renmen avèk jan de moun sa yo. M ap met kontwòl, paske m pran pòz m pa sou vyolans, men m konn kisa m te pral fè la wi. Men, m ap òganize m plis ke sa, paske gon bagay, pa gen pwoblèm. Ann ale mwen, ann ale, m pa di w pa nan sèk moun sa yo, m pa di w pa nan sèk yo.